Hey YouTube, it's your girl Miss Camietta. Jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se 25 verite de mwen menm. But avan m kontinye avèk videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, ki pataje, ki like e ki kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm la k ap gade m ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Deja m ap di w byenvini nan fanmi an. Ou lakay. Ok timoun, nan videyo ke mwen te fè dènyèman an, mwen te di nou pou nou poze m kesyon, so mwen pa vrèman jwenn kesyon, mwen gen kèk ti grenn kesyon sou Instagram. Se rezon sa k fè m di, ban m pote yon videyo kote m ap bay 25 verite de mwen menm, e lè m gen plis moun sou chanèl la, m ap just fè yon kesyon avèk repons ki ap pi senp. Ok, pou n kòmanse, bon non mwen se Rose Katia. Rose Katia. Mwen fèt 28 janvye e sin mwen se Vèso. Donk fèt mwen prèske rive. Fèt mwen nan kèlke jou m ka di. Ya, nan kèlke jou. Mwen se moun Okap, natif natal. So, si nou wè m ap gade, mwen gen yon telefòn nan men m ke m te ekri tout bagay sa yo pou m pa bliye. Mwen just ekri yo pou pi senp. Mwen renmen tout manje ayisyen, men prefere m se fruits de mer avèk viv, yo rele l viv lakay an, ki se bannann, manyòk, patat, non m pa renmen patat, yanm, etc. Yo rele yo viv. Mwen gen 4 sè avèk yon frè, mwen se dezyèm pitit manman m ak papa m. Mwen pa gen papa, mwen jis gen manman, papa m mouri. Koulè prefere m se nwa avèk vè, men mwen ka di ke mwen plis renmen nwa. Mwen adore nwa. M toujou an nwa, guys. Yon bagay mwen rayi, mwen rayi lè moun ap plenyen tout tan, avèk tout moun, kòmsi moun nan toujou ap plenyen, ou pa janm pa wè moun sa pa gen pwoblèm. M panse ke sa pa nòmal pou yon moun ap plenyen tout tan, moun sa toujou gen pwoblèm. Pafwa depi w wè moun nan, ou konnen moun sa pral vin plenyen ba ou. Mwen vrèman pa renmen tanperaman sa nan nenpòt moun ki gen nan, m pa renmen tanperaman sa, m pa renmen moun ki renmen plenyen. Mwen renmen timoun anpil, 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 men mwen pa renmen timoun ki maledve. Depi w maledve, mwen p ap kole pre w. Mwen pa renmen timoun ki maledve, ki ap fè frekan avèk granmoun, ni avèk timoun parèy yo. Depi timoun nan maledve, mwen p ap ret bò kote w. Men mwen renmen timoun. Mwen renmen flè anpil, guys. J'adore les roses. J'adore les roses. E flè prefere m se liliz. Yon flè ki rele liliz. Mwen rayi gason frekan, gason ki ap derespekte fi, ki pa gen respè pou fi, ki ap di fi tout bagay ki soti nan bouch yo. Mwen rayi sa. Pa renmen sa lakay gason ditou. Depi se yon gason konsa, m tou pa deal avèk moun sa. Mwen rayi gason ki frekan. Sa mwen pral di la, li pou ni zanmi, ni fanmi, ni mennaj. M s on moun, m s on moun, si w gen respè pou mwen e ou montre m ke w renmen m, m ap fè l back. Si w montre m ke w renmen m, ou toujou ban m atansyon, w ap wè m fè l back. Men si ou pa montre m ou renmen m, m pa yon moun ki renmen flate. Si w pa montre m ou renmen m, ou pa ban m atansyon, mwen p ap fè l tou. Donk, se konsa m ye. Which is good. Mwen se yon mannken e mwen vrèman renmen metye a. Mwen panse à l'avenir, mwen vle plis fokis sou li. Pou le moman la, m pa twò fokis, men m vrèman renmen l. Mwen renmen chyen anpil, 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 guys. Lè m te pi piti, mwen wè m te renmen chat. E m tande m te renmen chat tou. Kèk souvni m genyen, mwen wè m te renmen chat. M pa konn poukisa, paske m pa renmen chat. J'aime pas les chats. Y ap kite plim sou ou. So, mwen vrèman pa renmen chat. Mwen renmen chyen anpil. À l'avenir, mwen panse adopte 3 chyen. 3 chyen. Yon lòt bagay ankò timoun, mwen rayi moun foulay, mwen rayi moun k ap pran pòz sa yo pa ye, moun k ap voye monte. Pito w kite sa w ye a pale pou ou, tan w ap voye monte pandansetan ou pa anyen. Depi se yon moun ki djòlè, k ap voye monte, baz sa o, m dis m dat, pandansetan moun nan anyen. Moun nan pa gen anyen vre, mwen pa renmen. Sitou m pa renmen sa lakay gason. Gen gason ki panse lè pou yo pale avèk yon fi, depi yo di ke m gen nenpòt 30 machin, m gen sesi, m gen kay, m gen sesi, papa m gen bèf, papa m sesi, papa m gen tè. Yo panse lè yo di ke yo gen bèf, yo gen tè, se sa k pral fè moun nan avèk yo. So, m pa renmen moun ki konsa. Pito w kite sa w ye a pale pou ou, tan w ap pale. Menm si w genyen l vre, ou just pa chita pale, ap fè djòlè, m pa renmen moun ki djòlè. Sa se mwen menm. Sa se tanperaman m. Se konsa m ye, m just di l se konsa. Donk, m te twouve sa nesesè pou m vin di nou kèk bagay de mwen menm. Si n ap swiv yon moun, si n ap swiv yon moun, m panse ke fò nou konnen omwen kèk bagay de moun nan. Se pou sa m te vin fè videyo sa. Lè m gen plis moun sou chanèl la, m ap fè yon kesyon ak repons pou nou ka vin poze m kesyon, guys. Ok? Pou nou ka vin poze m kesyon. An atandan, mwen pote 25 verite de mwen menm, guys. So, yeah. Ok, guys, so, se sa m te pote pou nou. Mwen te vin di nou kèk ti verite de mwen menm. Jiska prezan, si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon nan kòmantè la. Sa vrèman fè m plezi. M ap envite nou pou nou pataje videyo pou mwen tou, guys. Abòne, ede m rive 1000 abòne toujou. Pataje videyo, envite yon zanmi w, yon fanmi w pou abòne avèk mwen, pou m ka gen plis ankourajman. Se la m fini ansanm avèk 25 verite yo. M pa konn si l 25 alò. Mwen di sa, mwen te ekri sa yo, mwen di a, epi m di l. Pa, jan m di nou an, pa bliye al follow m sou Instagram ki se Miss Camietta, follow m sou TikTok, Miss Camietta. Depi w ekri Miss Camietta, ou pa ka pa jwenn mwen. Abòne avèk chanèl la, like videyo a, kòmante pou nou di m sa nou panse. Si nou gen kesyon, nou ka toujou poze kesyon. M ap vrèman apresye sa, guys. Jan m di nou an, chanèl sa, m ap pote bèl vlog pou nou. Lè m soti, m ap pote bèl vlog pou nou. M ap fè prank. M kòmanse gen yon seri de prank nan tèt mwen la, timoun. Se pa bagay pou nou wè. Kòmanse gen prank nan tèt mwen. Donk, se sa fè m vle pou nou abòne. M vle pou nou abòne, byen pou m pote prank pou nou, vlog, challenge. Pou ekri m sou Instagram, pou nou di m ki jan de videyo nou ta renmen m pote. Donk, jan m di nou an, pote challenge pou nou, vlog, prank. Pafwa, m ap fè videyo chita pale, bay konsèy oubyen rakonte yon istwa, story time. Donk, li p ap yon bagay ki toujou fèt. Pafwa l ap fèt. Men sa k ap plis fèt, se vlog yo, prank avèk challenge. Ok, timoun, ankouraje m. Abòne, timoun, abòne avèk chanèl la. Abòne, abòne, kòmante tou. Mwen vrèman renmen lè nou kòmante pou nou reyaji avèk mwen, pou nou kòmante, di m sa nou panse. Sa yo vrèman enpòtan, timoun. Yo fè m wè ke m p ap pale dans le vide, dans le vide. So, m ap pote bèl videyo pou nou. E fèt mwen prèske rive, timoun. Fèt mwen se 28 janvye a ki ap vini an. Donk, mwen espere pote vlog fèt pou nou. Nenpòt sa m fè a, m ap pote l pou nou. M ap fè yon ti vlog, menm si l pa long, pou m ka montre nou kisa m regle pou fèt mwen. Ok, guys, so, abòne pou nou pa rate. Peze ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye nou chak tan m lage yon videyo, guys. Ok, guys, se la m ap met fen avèk videyo a. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse. Bye bye!